Mesdames et messieurs la société, bonjour, bonsoir, salutations pou nou tout. Enfòmasyon nou pral tande la pral fè nou sezi. Plis pase 200 a 300 bandi tonbe nan Kenskòf. E gen zòn ke popilasyon avèk polisye yo pa ka pwoche tèlman gen yon movèz odè tèrib k ap degaje. Enfòmasyon sa a, nou pral pataje l ansanm avè w e w pral sezi tande. Ebyen medam e mesye, pa gen moun ki te panse se kantite bandi sa a ki tonbe anlè Kenskòf. Nou pral sezi tande kòman lapolis avèk brigadye yo rive pran ansanm gwoup bandi sa yo nan yon anbiskad. E aktyèlman la, genyen 2 zòn nan Kenskòf se netwayaj k ap fèt kote moun yo kòmanse retounen lakay yo. Kidonk, chèf gang Izo ki te voye gwoup bandi l yo nan Kenskòf, misye fè yon echèk total, puiske mezi se bandi sa yo rete atè e aktyèlman y ap bay movèz odè. Rete branche, nou pral vini ak detay, nou pral vini avèk enfòmasyon. Nan zòn Sat, se gwo afwontman ki gen ant lapolis avèk bandi. Anpil anpil kout bal k ap pete nan Sat. Se yon lòt fwa operasyon k ap mennen pou derasinen bandi ki vle feraye nan zòn Sat. Nou pral vini ak detay, nou pral vini avèk plis enfòmasyon puiske nou gen Odelson Ti John ki deja branche sou platfòm Djakout Nouvèl la. Byen avan nou vanse nan enfòmasyon sa yo e sitou divès lòt enfòmasyon ke nou genyen, byen rapid, an nou travèse nan Kenskòf. Kote enfòmasyon 200 a 300 bandi sa soti? Èske enfòmasyon sa li verifye? Ebyen medam e mesye, rale ti chèz ba w, ouvri zòrèy ou, an nou tande koze sa, an nou tande enfòmasyon sa, Louko Dezi ki lage l, kisa dosye sa ye? Rapidman an nou vanse dirèkteman nan Kenskòf, 200 a 300 bandi, medam e mesye, ann tande koze. Lapolis se lave l lave bandi yo. Afè bagay nèg ap di w ke 200 bandi, 300 bandi, depi nou konnen si se plis ke sa. Gen plis sa 200, 300 bandi k mouri nan Kenskòf. E ke jodi a lapolis pran kontwòl e Kenskòf e lapolis kontinye ap goumen avèk bandi donk jiska minit n ap pale a la madanm mesye. Kenskòf nan moman n ap pale la gen de kay pèmèt nan tout. Lapolis pa ka rive non. Ou konn poukisa? Paske gen moun ki mouri anndan kay yo. Ah non, sa, yo gen move move odè. Madanm mesye, moun nan di m yè swa, li di m Louko Dezi m pap ba w manti. Gen de zòn nan Kenskòf la la, lè petèt yo ta libere peyi a, yo ta libere Kenskòf vrèman a 100%, se pa de kote moun ap kapab abite ankò. Paske jodi a la gen de kay ki gen plizyè kadav anndan kay la, ok, ki an pitrefaksyon, epi ou wè se dlo k ap koule, se sòs anfèt, moun ap dekonpoze, epi ou wè se grès k ap koule, epi avèk yon odè nozeyabond, moun pa ka pwoche pè maten nan Kenskòf. Ke nan dosye Kenskòf la, Esaü César, wè dosye Alfredo Antoine nan. Sa k pase? Sa k genyen? M ap mande a fanmi Ti Lawòch, ok, rantre an kontak avèk Louko Désir. Sa li ekstrèmman enpòtan. Dosye Alfredo Antoine, ansyen depite, donk de Kenskòf. Yalè non di, kisa k pa t di nan dosye Alfredo Antoine nan? Alò gen de moun k ap pale, fòk mwen di nou ke komisè gouvènman, ok, Mèt Monclin, ou wè si komisè gouvènman pa t ap fè travay li, anfèt, si l pa t yon komisè ki pwofesyonèl, li pa t ap lage Alfredo. Ayayay! Paske le dosye d'Alfredo Antoine, lè l rive devan komisè a, antouka, n ap tounen sou dosye sa a. Alò, m ap mande a donk fanmi Ti Lawòch rantre an kontak avèk mwen paske li enpòtan. Gwo afwontman ant lapolis ak bandi Viv Ansanm yo nan zòn Sat. Wi gen yon gwo panik nan zòn nan, nan menm moman menm nou ap pale ansanm avèk nou la a. Dayè o nivo de Kenskòf, lapolis lan tou li, madam mesye mennen bon jan operasyon, gen anpil bandi k tonbe la a, pa gen blag ladann. Wè, si w tande yon chanèl di w gen anpil bandi k tonbe nan Kenskòf, pa plede avè l. Gen anpil gang prezime kriminèl egzakteman ki tonbe nan Kenskòf. Dayè, imaj yo moutre klè ke la nou reponn prezan nan Kenskòf, Kenskòf ki se youn nan espas Madam mesye, gang yo t ap taye banda, espesyalman nan zòn rekile yo, tankou Vya, nan Gode, ebyen gen gwo netwayaj k ap fèt nan Mòn Apay la. Toujou m ap ba nou tout detay paske gen zam ki pa zam non, wi zam rekipere, gen motosiklèt, gen lòt bagay toujou ki rekipere nan kad entèvansyon sa, inifòm lapolis ki rekipere, lapolis lan ap fè netwayaj pa l, majistra vil lan tou bò kote pa l, akonpanye avèk divès manm nan popilasyon an, ap fè zafè pa yo tou, netwaye vil lan, lage bandi atè, tout è bandi, kit ou se moun Kenskòf, kit ou se moun ki te vini vin kraze Kenskòf, nou tout ap pran bwa kale. Nasyonal Dayiti nan Lagonav tou, yo fouke yon sitwayen la, yo di misye se yon kriminèl ke l ye, misye sa rele Fausto, ki se yon manm gang Viv Ansanm. Ebyen, sa ki rann genyen an bloke sou wout nasyonal nimewo 1 an, o nivo de Mouri maten an, daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou. Brèf, avan nou rive pi lwen, an nou pale avèk Ti John non, paske li enteresan. John, bonjou, byenvni sou gwo rezo a Djakout Nouvèl. Bonjou frè mwen Odelson, mwen salye w, mwen salye tout zanmi entènot Djakout Nouvèl yo. Egzakteman. Yo di nou gen yon gwo afwontman la ant lapolis avèk bandi Viv Ansanm yo nan zòn Sat. Kisa bagay la ye? Depi maten frè mwen, alò m pap di depi maten, depi pandan semèn nan, mitan semèn nan menm, lapolis nasyonal Dayiti li menm ki ap eseye vyen detanzantan nan zòn Sat, enben ap wè kijan li kapab ralanti oubyen detwi baz gang ki genyen nan zòn Sat. Nou konnen Viv Ansanm sanse kontwole 80 pousan e menm 85 pousan jiska 90 pousan teritwa nasyonal, alò teritwa depatman Lwès la. Donk sa vin fè ke lapolis li menm l ap eseye wè kijan li kapab rekipere ti kal pa ti kal ansanm de teritwa bandi yo menm yo kontwole. Donk nan zòn sa, depi maten, se afwontman ki genyen antre lapolis nasyonal Dayiti e bandi ki nou kapab di fè pati de kowalisyon Viv Ansanm. Men aktivite yo sanse o pwen mò pa rapò avèk detonasyon ki genyen. Donk pa vrèman gen aktivite ki ap fèt nan zòn sa depi maten. Machin tou ki konn pase soti santrevil la ki prale o nivo de Bon Repo oubyen ki prale o nivo de Kanaran, zòn wout 9. Donk yo pa fè zòn sa pa rapò avèk detonasyon ki te genyen byen bonè maten an Odelson. Jiska moman n ap pale a la sitiyasyon poko retabli o nivo de Sant pa rapò avèk gwo detonasyon ki te genyen antre lapolis nasyonal Dayiti e bandi kowalisyon Viv Ansanm. Bon, lapolis nasyonal Dayiti k ap frape, nou espere reyèlman gen de gwo baron k tonbe. Paske se sa nou swaf anndan peyi a. Ou wè yon bon jou, nou wè Izo pa la, Lanmò 100 jou pa la, Jeff Kanaran pa la, Vitelòm Inosan pa la, e tan dot toujou. Men yo di nou o nivo de Kenskòf, pa, wi. Nou ta renmen ke yo pa la, men nou pa vle pou gen moun ki ranplase yo. Donk yo pa la, yo pa la e definitivman. Donk pa dwe gen ranplasan, menm jan ke te gen Anèl Joseph epi vin gen Izo la, te genyen Ronald Kadav, vin genyen Ti Lapli la, vin genyen Krisla la. Donk nou pa dwe genyen ditou. Donk yo dwe pa la e pou kesyon banditism nan li tou eradike, tou fini Rodelson, une fois pour toutes. Men John, si n sensè avèk tèt nou, nou wè ke rezoud pwoblèm bandi a anndan peyi a, se vre Izo ka tonbe, l ap toujou gen ranplasan pa rapò avèk kontèks aktyalite peyi a. Paske, sa k pase? Pepinyè k genyen gang anndan peyi a, fòk Leta rezoud li. Akonpanye fanm ansent yo, akonpanye moun ki vilnerab yo, mete bon jan edikasyon, ogmante travay, rekonstwi vil yo anndan peyi a, dekonsantre yon ansanm de vil, pa egzanp, moun nan ki te andeyò, li pa vle al sekle latè, li di se li pito al lavil al vann dlo, vin vòlè afè moun, vin anmède moun, vin fè tripotay nan zafè moun. Sa vle di ke Leta gon jan pou l fè sistèm nan. Kreye travay, rebati vil yo, fè wout, mete bon jan edikasyon, mete kontwòl sou relijyon. Hay twòp legliz tentennad konstwi anndan peyi a. Sa a tou, fòk nou mete lòd nan dezòd nan sa yo. Toutotan ke sa a pa rezoud, akonpanye avèk yon bon jistis, yon jistis ki trè fò, nou fèk kare gen bandi anndan peyi a, Ti John. Kwè m, si w vle. Lè m pale, lè m pale de fini, fini nèt la, eradike nèt la Odelson, donk fòk gon leta ki pou la, ki pou mete lòd nan dezòd tou, oke. Donk se pa eradike epi demen si Dye ve, e aprè 10 an, aprè 15 an, vin retounen avèk kesyon gang lan ankò. Donk pou n fini avèk bagay sa, fòk nou gon leta ki fò e fòk sitwayen yo responsab tou Odelson. Donk nan moman pral gen 18 me la ki se fèt drapo e ki pral 222 lane konsa depi ke drapo a li menm li te fèt Odelson. Donk m kwè ke moman sa ta dwe yon moman de refleksyon kote ke Ayisyen ta dwe reflechi avèk, kijan m te kapab di sa, yo antanke sitwayen yo menm ki responsabilite yo genyen nan sa peyi ap travèse la. Paske se vre nou bezwen leta Odelson pou kapab kanpe pou anpeche yon seri de bagay fèt, men sitwayen yo tou dwe enplike yo tou nan chanjman peyi a. Paske. gon seri de moun ki pran plezi nan grennen pitit san rezon Rodelson, enben se timoun sa yo yo lage nan lari, se timoun sa yo ki vin devni sa yo devni la jodi a la. Donk, ann pran yon egzanp yè, yon imaj nan Dayabòn, kote ke majistra vil Dayabòn nan li menm, ki al pran yon seri de timoun k ap dòmi nan yon pak. Kiyès yo ye? Ti Ayisyen, pitit Ayisyen. Donk sa vle di moun yo fè timoun yo san kontwòl, yo pa bezwen konn kisa y ap devni demen, yo pa bezwen konn ki kote yo prale demen. Donk yo just fè timoun. E timoun sa yo, anpil fwa se yo menm ki nan gang la jounen jodi a. Donk fòk konsyans sitwayèn nan li menm li pran, fòk moun yo pran responsabilite yo antanke sitwayen pou chanje peyi a e fòk tou moun yo tou ki ap pran responsabilite yo antanke sitwayen, lè yo pral vote pou yo chwazi yon moun yo konnen ki kapab pou mete nan tèt leta e moun sa lè l rive kounye a la l pral pran tout responsabilite ki genyen pou l fè an sòt ke gen yon jistis ki fò, pou l fè ke gen yon lapolis ki ap mache byen, pou l fè ke gen tout enstitisyon nan leta yo ap mache kòrèk, pou fasilite ke tout moun ap fè travay yo e pou fasilite ke devlopman li menm li kapab fèt nan peyi a, pou fasilite ke lapè kapab retounen. Donk, si sa yo pa fèt, Odelson, si pa gon konsyans sitwayèn ki pran, si pa gon leta ki fò, mwen garanti w, menm si ke CPT sa ta rive nan yon nivo li eradike tout gang ki genyen nan peyi a, m p ap ba w manti Odelson, aprè 10, aprè 15 an, ap toujou gen bandi ki ap rejenere paske pa gon konsyans sitwayèn ki pran. Moun yo pa konsyan ke fòk yo met tèt ansanm pou yo chanje peyi a, fòk yo konstwi peyi a. Mizè rann Ayisyen sanwont anpil. M ap gade mizè Ayisyen ap pase Repiblik Dominikèn, fason y ap imilye yon pakèt ti Ayisyen, jan w t ap pale sa toutalè a. E dayè majistra Dayabonn nan bay Ayisyen yo 5 jou sèlman pou yo kite vil Dayabonn, an Repiblik Dominikèn. Lè m pale de sanwont, se pa rapò avèk, m di mizè, oubyen pwoblèm ensekirite an Ayiti rann Ayisyen sanwont pa rapò avèk yo p ap kite Repiblik Dominikèn, paske yo konnen trè byen sa ap vin jwenn Ayiti, pa gen travay Ayiti, pa gen bon jan sante an Ayiti, pa genyen sekirite an Ayiti tou. Sa vin rann ke yo asèpte pran mizè a lòt bò a. Rodelson, se vre pa gen travay, se vre pa genyen sekirite, nou konn sa. Dayè, pwoblèm ensekirite ki genyen nan peyi a, se pratikman nan 2 depatman li ap bay pwoblèm. E nou gen 10 depatman, ok? Donk, lè ke rete 8 depatman, kounye a la ou pa ka di m ke pa gen travay. Lòt 8 depatman sa yo pa fonksyone, pa gen tè, Rodelson. Anpil moun ou wè ki kite Ayiti, ki al Repiblik Dominikèn, yo pa al fè lòt bagay ki al travay tè. Al nan konstriksyon. Men kisa k anpeche ke yon Ayisyen rete nan peyi li travay tè? Anpil ladan yo soti nan an pwovens, gen ki soti Okap, gen ki soti Jeremi, gen ki soti Okay. Yo kite gwo lakou, gwo jaden, eksetera. Donk yo kite yo epi y al travay tè an Repiblik Dominikèn. Pandansetan, tè sa ke nou genyen la, nou te kapab travay li tou pou bay danre, pou bay pwodui, menm jan Repiblik Dominikèn ap ba li a. E pwodui sa yo Ayisyen al travay pou fè an Repiblik Dominikèn nan, se an Ayiti yo vin vann yo ankò. Kisa k anpeche ke nou rete pou travay yo? Moun sa yo k ap pase mizè Repiblik Dominikèn nan, Delson. Nou konnen Pòtoprens pa bon. Ou pa oblije vin Pòtoprens. Ou kapab rantre Wanament, si w gen yon ti mwayen nan men w lòt bò a, ou pran l, ou rantre Wanament avè l, ou fè an sòt ke ou jwenn yon kote ou abite, epi ou degaje w, si w ap fè biznis, oubyen si yon pwovens ou prale, ou prale pa egzanp Tèrye Wouj, ou prale Fò Libète, oubyen ou prale yon lòt kote, ou prale nan vil Kap Ayisyen, ou prale Pòdepè, eksetera. Donk ou chèche yon pwovens, ou mete kò w, ou fè an sòt ke ou jwenn yon ti bout tè, ou travay li tou menm jan ak tout lòt kote. Ou ka plante yanm, ou ka plante. Byen avan yo imilye yo, yo te ka retounen Ayiti. Pou kont yo, pèsonèlman. Egzakteman. Donk, ou pa oblije kite moun nan pran w, kounye a la, ti sa ou te gen nan men w, li vòlè l, e li vin lage w sou fwontyè a, se yon goud, se yon dola nan men w. Ou gon ti mwayen nan men w, pran li, retounen nan peyi w, fè an sòt ke ou reyentegre vi Ayiti a. Ou pa oblije rete an Repiblik Dominikèn ap pran imilyasyon sa. Donk tout sa yo fè pati de konsyans sitwayèn tou. Se paske moun yo pa gen konsyans. Si w te gen konsyans ke la Repiblik Dominikèn se imilye l ap imilye nou la, menm si nou menm tou nou fè pou yo imilye nou, Rodelson, pase lè w soti an Ayiti ou rive an Repiblik Dominikèn, se la m ap pale de konsyans sitwayèn nan tou. Ou ale, ou deja nan yon estati iregilye, donk ou pa gen papye, ou pa gen anyen. Epi kounya la, ou rete ou grennen 5, ou grennen 6, ou grennen 7 pitit. Ayisyen fè pitit vre wi. Tan y ap plenyen mizè, tan y ap fè pitit. Ou pa ka ba yo manje, w ap viv nan yon kondisyon enfrayimèn. Donk kounya la, ou vle ke pou yo respekte w. Kot konsyans sitwayèn nan la? Ou deplase w al chèche lavi, ou pa kab grennen tout pitit sa yo, ou pa nan peyi w mèt la. An nou antre Kenskòf, la se imaj Kenskòf n ap gade la, se ke nan Kenskòf, Gang yo t ap taye banda a Kenskòf, yo touye moun jan yo vle, boule kay, fè sa yo vle, sa yo vle pito. Dayè Izo gon gwo branch li ladann, se vre yo di se Viv Ansanm, men gen anpil nan sòlda Viv Ansanm yo o nivo de Kenskòf, se nèg Izo yo ke yo ye, yo sòti anndan Vilaj de Dye. E sa fè w ap wè, lòske yo fè yon atak, yo make tèt yo, yo rele tèt yo Izo 2. Ebyen o nivo de Kenskòf, lapolis mennen yon gwo operasyon, dayè espesyalman nan Gode, nan Vya, lapolis lage anpil, anpil bandi atè, anpil bandi jagote, e dayè gen zam ki rekipere, gen inifòm lapolis ki rekipere, gen anpil lòt de bagay tou, pa egzanp moto ki te apatyen avèk gang yo ki rekipere, daprè sa anpil enfòmasyon pou jwenn nou, e Ti John tou li ame jiskodan pa rapò a sa k ap pase Kenskòf la. Ti John bay pèp la detay de sa k ap pase. Lapolis nasyonal ki ap eseye wè kijan l kapab rekipere, jan m sot di l nan kòmansman an, Rodelson, divès teritwa ki sou kontwòl gang yo. Donk Kenskòf, nou kapab di w lapolis lave l lave mesye yo. Depi aprè atak bandi yo te fè sou sant vil Kenskòf, Rodelson, kote ke mesye yo te ap tante pou yo pran komisarya Kenskòf la, ebyen m p ap ba w manti, bandi yo konnen move moman. Yo konnen move moman, non sèlman dwòn kamikaz y ap lage sou kay kote yo ye, y ap lage sou yo, e lapolis ap fè pye sòl, donk sa ki vin fasilite ke lapolis li menm, li gen yon avans sou bandi o nivo de Kenskòf. E lapolis, erezman, rekipere divès espas bandi yo te kontwole, tankou Vya, jan w sot di a, tankou Godè, tankou Furcy, ke eben mesye yo, lapolis rekipere nan men mesye yo e lapolis li menm sanse bay mesye yo monnen pyès yo. Eben, aprè lapolis gen kontwòl zòn sa yo, fò m di w byen bonè maten an la, se gwo gwo netwayaj ki ap fèt nan sant vil Kenskòf, kote ke gen majistra Massillon, ki se majistra titilè meri Kenskòf, donk ki ap akonpanye divès sitwayen nan vil la ki ap netwaye sant vil Kenskòf e ki ap netwaye divès lòt katye ke bandi yo menm yo te sanse kontwole. E pou maten an nan Godè, pa egzanp, lapolis debake avèk bakolodè, divès blende, donk se gwo netwayaj k ap fèt, y ap bouche twou bandi yo te fouye, e retire ranblè bandi yo te mete, koupe pye bwa bandi yo te mete nan wout la, an palan de lapolis ki ap fè sa, e lapolis rive rantre nan divès kay bandi yo te ye, yo rekipere divès inifòm lapolis ke bandi yo menm yo te gen an posesyon yo. Pa egzanp, m te wè inifòm CIMO, m te wè IDMO, m te wè inifòm polis administrativ, e genyen moto mesye yo menm te gen an posesyon yo tou, ke lapolis li menm rive rekipere. Donk tout sa yo se ansanm de materyèl bandi yo te gen an posesyon yo ke lapolis li menm li pran. Donk pou le moman, Godè sou kontwòl lapolis, Vya sou kontwòl lapolis, Furcy sou kontwòl lapolis. Donk nou ap tann ki lòt lokalite bandi yo te pran kontwòl yo ke lapolis li menm l ap finalman rekipere. Donk lapolis fè pye sòl, lapolis rekipere divès espas. Donk nou kapab bat bravo pou yo pou lenstan, men nou vle ke Odelson, ke yo kontinye rekipere divès espas ke bandi yo menm yo te sanse okipe Odelson. E nou kapab di se yon bon nouvèl aprè pil soufrans moun Kenskòf pran, aprè pil pwoblèm bandi yo bay nan Kenskòf, pil moun ki mouri, e lapolis li menm definitivman wè kijan l kapab pran kontwòl vil la. Fòk nou bat bravo tou pou polisye SWAT avèk UTAG yo tou, e san oubliye udmo. Se, gon inite anndan lapolis la mwen nèg yo neglijan anpil se udmo. Nèg sa yo gen kapasite enòm. Se ansanm de inite sa yo, tankou SWAT mwen wè ki met pye l atè, menm dlo m wè nèg SWAT yo ap janbe. Mezanmi, e dayè, nan yon videyo ki viral tou sou paj Facebook PNH lan, yo montre ke yo, yè, yo libere 3 timoun yo te, gang yo te kidnape nan Kenskòf. Tout sa yo se aksyon lapolis la. Donk, mwen menm, m pa, lè m pale de polis, m pa pale de, alò m pale de polisye, men m pa pale de ki inite. Se paske mwen remake Rodelson, prèske tout inite nan lapolis la bay rezilta, ap frape seryezman. Pa egzanp, lè w pran SWAT, UTAG, ou pran bri, udmo, CIMO, ou pran BLTS tou m wè ki entegre. Donk kò sa yo bay anpil rezilta sou teren an la. Tankou bri Rodelson, bri vin antre nan fè operasyon pa egzanp nan Dèlma 19. Bri se youn nan inite ki bay anpil rezilta nan Dèlma 19 wi. Ti mesye yo bale wouze Dèlma 19. SWAT avèk UTAG nou pa bezwen pale de yo paske nou gentan konnen sa yo se 2 inite kèlkeswa kote gang frape se yo menm ki premye entèvni. Donk se SWAT avèk UTAG ki pratikman 2 inite devan bann nan. Donk apre sa w ap jwenn bri, w ap jwenn udmo, w ap jwenn CIMO. Donk mesye yo frape sou teren an, mesye yo bay rezilta. Se pwoblèm nan se nan tèt la ke l ye. Se nan mitan wo grade yo, se nan mitan laprimati, laprezidans ke l ye. Paske se ou menm ki pa. Se sa k fè Ti John, se sa k fè, sè dènye tan sa yo, fòk nou di li, E pa lè gang yo fè yon bèk, epi yo lage de videyo ki viral sou rezo a, epi pou n ap mache pataje l, fò nou pataje videyo sa tou. Paske sè dènye tan, lapolis la, yo, nou wè li met pye l atè. Dayè gon rediksyon nan atak gang nan. Dayè fason gang yo konn ap atake nan Kafou Fèy, dayè nan menm moman m ap pale avèk nou la, gen yon operasyon k ap mennen anba lavil lan, gason pa kanpe, e dayè nou sinyale lapolis lan deja, depi maten nou te sinyale sa, pa rapò avèk gen de bonbòn gaz pwopàn ke nèg yo mete kòm pyèj, pa rapò avèk lavaj, masak ke lapolis fè lakay gang sa yo anba lavil lan yè. Sa vle di ke lapolis lan de jou an jou, li ap goumen, l ap pran fòm ni. Ok, l ap pran fòm ni. Mesye dam, fòk nou felisite lapolis lan. Se vre ke kèk grenn ladan yo, nou konnen ki trè move, e je sais très bien. Men, apa sa, ansanm de bon grenn ki anndan lapolis lan, fòk nou ankouraje yo. Fòk nou ba yo grenn jèm nan. Fòk nou kite yon espas nan kòmantè a pou nou di yo felisitasyon. Paske y ap wè l. Sa ap enpòtan pou yo. Efektivman, e sa ekstrèmeman enpòtan. Donk, sèlman, n ap kontinye swiv Odelson, piske pwoblèm nan poko rezoud. E se vre gen ti efò k ap fèt, gen ti espas lapolis ap rekipere, gen, ou konprann? Men veritab pwoblèm nan poko rezoud piske Izo la, Ti Lapli la, Krisla la, Babekyou la, tout lòt nèg yo la. Donk yo kontinye ap domine yon seri de katye. Donk pwoblèm nan toujou egziste. Donk li sifi ke lapolis kontinye nan travay li, kontinye wè kijan li kapab trake mesye yo a la dènyè rigè. Lòt enfòmasyon k ap domine aktyalite a pou jodi vandredi ki pote 16 me 2025 lan Ti John, ebyen gen anpil enfòmasyon k ap sikile la, alò se pa twò pase sa paske se delege depatmantal la menm ki pataje enfòmasyon an, byen avan sa li moutre klè ke l mete lapat sou yon ti jenn gason ki genyen sèlman 19 lane ki se moun Mibalè men ki vann Mibalè pou vye 1000 goud epi ki bay espas lokalizasyon gang ame yo twouve yo anndan santrevil lan. Ebyen nan moman m ap pale avè w la, misye pran bwa kale. Men, touswit aprè, gen delege depatmantal la pral fè konnen ke gen 3 elikoptè yo wè ki rantre an kaval nan Mibalè. Alò, se prèske nan 3 depatman, epi se nan yon kote ki rele Savann Dyann. Alò, ban m kite Ti John ba nou plis detay pa rapò avèk 3 elikoptè sa yo di ki desann, men se 3 elikoptè sispèk. Wi, e Odelson, enben, jan w sot di a, genyen delege depatmantal Sant lan, Frédéric Océan, donk misye ki ap frape seryezman nan depatman Sant lan, e misye ki moutre ke li kapab batay, li kapab frape. Enben, misye mete men sou towo sa yè, ki se, enben, e Clarson ki gen 19 lane, jan w sot di a, donk ki se moun Mirbalè, men misye se nèg 400 Mawozo, donk misye fè pati de 400 Mawozo, donk misye te fè pati de gwoup nèg ki t al kraze Mibalè. Enben, yo mete men sou oto a yè, donk misye depale, ou konn tande depale, depale Odelson bay lapolis, bay delege a, donk misye avwe ke li se manm gang 400 Mawozo, li avwe ke li fè pati de nèg ki vin kraze Mibalè, e misye te menm vle montre kote lòt nèg yo ye, kote lòt nèg yo gen baz yo, pou lapolis kapab al kraze yo. Donk misye te di li prè pou l akonpanye yo, pou l kapab al, pou lapolis kapab al rekipere ansanm de zòn bandi yo menm yo kache pou lenstan. Donk misye ki mete l tou piti, men lè w wè yo nan lari a Odelson, donk yo tankou tou pwisan, yo tankou Bondye sou latè. Donk men lè w wè lapolis met men sou yo, yo pa ka kase yon ze. Donk se sa, donk misye li menm ki ap depale bay lapolis la. Enben pa yon lòt bò, otorite yo ankò nan depatman Sant lan, yo anonse ke yo, enben, alò yo kenbe dizon 3 elikoptè e ki, m kapab di, e ki te desann o nivo de Savann Dyann, ki sitiye ant Mayisad avèk Sen Michèl. Alò fò m di w ke yo kenbe pilòt yo tou Odelson, ok, se 3 elikoptè, 3 pilòt, yo kenbe tou le 3. E Sen Michèl ansanm avèk Mayisad Odelson, li pratikman bay sou 3 depatman jan w sot di a. Li bay sou depatman Sant, li bay sou depatman Latibonit, donk Sen Michèl, lè w pale de Sen Michèl, de Latalay, eksetera. Donk li bay sou depatman Sant, li bay sou depatman Latibonit e li bay sou Nò, ok. Donk sa ki vin fè ke otorite yo menm, yo kenbe 3 elikoptè sa yo e premye sa yo ta fè konnen konsènan elikoptè sa yo, yo ta fè, ben, alò elikoptè sa yo ta elikoptè ki vin, alò ki ta gen ti poud blanch lan abò yo pou debake nan depatman.